Bonjou e bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou kijan ke ou kapab saka yon klavye Fonasa. Mwen konnen l ap vrèman enpòtan pou yon moun ta gen yon klavye Fonasa paske si toutfwa ke ou ta pral regle yon tramite, ou ta bezwen yon sètifika Fonasa oubyen yon sètifika afilyasyon oubyen yon sètifika de kotizasyon, mwen panse ke avèk klavye a, ou kapab saka tout papye sa yo, se sa fè li nesesè pou yon moun ta gen yon klavye Fonasa, paske si toutfwa ou lakay ou santi ou pa ka soti, men lòske ou genyen klavye a, ou pa bezwen deplase avèk telefòn ou, ou ka saka papye sa yo mwen sot di yo la, yon sètifika Fonasa, yon sètifika afilyasyon, yon sètifika kotizasyon, ou ka bezwen tout papye sa yo, si toutfwa tou ou pral poste pou definitif, epi w ap bezwen sètifika kotizasyon nan, ou kapab saka sou telefòn ou, san ke ou pa ale nan biwo Fonasa a. Ann swiv ansanm avè m kijan ke, epi tou, m ap montre w kijan pou kreye klavye a e pou kijan ke pou saka sètifika a tou. Ann swiv ansanm avè m. Premye bagay ke w pral fè, w ap antre sou Play Store pou ka telechaje aplikasyon Fonasa a. La kounye a ou fin antre sou Play Store, kounye a w ap mete Fonasa. Fonasa. Ya. Mwen gentan montre yo, Fonasa de Chile. La kounye a, w ap telechaje premye a, ou pral download li, Mi Fonasa. Kounye a w ap download li. Kounye a yo di w enstale. Kounye a la w ap enstale l. Ok, pran ti pasyans paske l ap download. Pran ti pasyans souple, li prèske fin download. Ok. La kounye a li fin download, kounye a la yo di ouvri l. Kounye a la w ap ouvri l pou ka monte sou li. Kounye a ou ouvri l. Ok, la kounye a ou fin ouvri l, kounye a ou prale nan, ou prale anlè a nan Aumentar, w ap klike sou Aumentar, ou klike sou li. Ya. La kounye a ou fini, kounye a la yo di w mete RUT y número documento, serie o documento. Kounye a la w ap mete nimewo RUT ou. Ok, la kounye a ou fin met nimewo RUT ou, kounye a ou prale nan dezyèm nan, w ap met nimewo dokiman, dokiman ki nan kanè w la, nimewo dokiman an, ou mete l. Ok, kounye a la ou fin mete nimewo RUT ou, ou fin mete nimewo dokiman, kounye a ou ale sou siguiente. Ok, la kounye a yo di w crear una clave. Kounye a la kounye a ou pral kreye klavye a, kounye a w ap mete yon klavye ke ou konnen ke ou p ap bliye, yon klavye k ap an sekrè avèk ou menm, lòt moun pa bezwen konnen l. Kounye a la w ap mete l. Kounye a ou gentan fin met premye a, premye sa w te mete anlè a, w ap mete l anba ankò menm jan an ankò, menm jan an. Ok, la kounye a ou fin mete l, kounye a ou prale nan guardar, ou guardar. Ok, la kounye a la nou di w mi certificado, cotización de su bono. Ok, kounye a la mwen pral montre w kijan ke ou kapab saka yon sètifika de kotizasyon oubyen yon sètifika afilyasyon si toutfwa ke ou ta bezwen yo, si toutfwa ou ta bezwen ou poste pou definitif, yo mande w yon sètifika de kotizasyon. M ap montre w kijan ke ou pral saka l. Osinon tou, si ou pral chache yon travay, yo mande w yon sètifika d'afilyasyon, m ap tou montre w tou kijan ke ou pral saka papye a pou voye ale. Kounye a, w ap klike sou Mis certificados. Klike sou li. Ok, la kounye a, w wè premye a di w certificado de afiliación. E dezyèm nan di certificado de cotización. Ok, kounye a la, mwen pral montre w kijan ke pou saka sètifika de kotizasyon nan. Ann ale, nou klike sou li, sou certificado de cotización. Ok, la kounye a la, w ap klike sou ti flèch ki anba a. Ou klike sou li. Ok, la kounye a la, epi w ap al download li, ou klike sou lecture de PDF. Si toutfwa ou pa gen PDF la sou telefòn ou, ou ka telechaje sou Play Store, epi ou ka telechaje papye ke w ap gen bezwen, ou gen dwa al nan yon sant entènèt epi w al soti papye a, lòske ou fin gen sou telefòn ou. Ok, ou klike sou li. Ok, wè li, sètifika de kotizasyon, tout sa yo se sètifika kotizasyon mwen genyen, sètifika de FONASA. Ok. Tout sa, sa yo la mwen deja gen yo sou telefòn mwen, se annik mwen gen ale nan sant entènèt, epi mwen al soti yo. Ok, kounye a, ann tounen pou m ka montre w kijan ke ou pral saka sètifika d'affiliation. Ann tounen ankò. Ok, la kounye a, w ap klike sou certificado de afiliación. Kounye a, w klike sou li. W ap fè menm jan ankò, w ap klike sou ti flèch ki anba a. Epi ou prale sou lektè. Ok, la kounye a mwen gentan fin telechaje l, mwen gen sou telefòn nan, sèlman w ap bezwen prale nan yon sant entènèt pou al soti papye yo senpleman. Paske mwen gentan fin gen sou telefòn. Kounye a la w ap tounen. Ok, m ap di mèsi a ou menm ki te rete nan fen videyo a, si w te rete nan fen videyo a, se paske li te enterese w, m ap mande w pou like videyo a, pou toujou pataje videyo m yo lè m lage yo, paske l ap vrèman, lè w fè sa, li vrèman ede m anpil. Lòske ou toujou pataje videyo m yo, toujou kite yon kòmantè e pou like videyo a, m ap di w tchaw tchaw, n a wè yon lòt videyo. E si w potko abòne avèk chanèl la, m ap envite w abòne avèk chanèl la kounye a, paske mwen gen anpil bèl enfòmasyon ke mwen pral lage, mwen pa ta renmen w pèdi yo, paske y ap ede w anpil.